ap pran plezi l, e konsa l ap fèt. Mwen menm lajenès di, Sola p ap gen aksè pou l opere nan peyi a. Sola, on konpayi etranjè ki fè anpil fwod nan pakèt eleksyon nan tout Karayib la kote ki gen diktatè, ebyen Morvan John Colem di ke lajenès p ap kite Sola vin fè eleksyon nan peyi a pou nenpòt kèl pati politik. Se klè e pwòp e klè. Sola p ap jwenn pèmi de travay pou l ap travay sou teritwa a. Paske Sola a fait trop mal à la République pendant les 9 dernières années. Ça, il y a pas à sortir de là. Kiyès ki pral dakò yon bagay konsa? An Sola vini, li met Michel Martelly, Lamothe vin avè afè li mete l la, la, Ebyen, lè ti pwoblèm Lamothe, Michel Martelly, Lamothe gentan gwo konseye Jovenel wi. Pandansetan, Jovenel te kòmanse ap ba l ti pwoblèm, kounya la beng, ti pwoblèm a Michel Martelly, gwo konseye Jovenel devan Letènèl. Konprann? Ap bat la pou yo ba l, pou yo ba l dechaj bim, epi Lamothe, Michel, Laurent Lamothe avèk Jovenel, bra nan kou. Ou don nèg sa, ou pa gen testikil nan fès ou, ou pa gen grenn nan bouda w, ou pa avanse la. Ou konprann? Ou pa avanse la. On nèg, on nèg, on nèg, ou panse e ti radòt w ap vin fè pa avanse la. Mwen, m gon sèl bòs. Lajenès. Lajenès. Lè Voltaire di w ke le voleur politique, kisa l ye? C'est celui qui vous vole et votre avenir, vos rêves, votre savoir, votre salaire, votre éducation, votre santé, votre force et votre sourire. Nou pran sa pou yon bagay ki blag. Konprann? Nou pran sa pou yon bagay ki blag, wi. Li tou di w ke le voleur ordinaire, c'est celui qui vous vole, hein, votre portefeuille, votre portefeuille, votre vélo, votre parapluie. Èske w konprann sa? Sa se yon ti vòlè like this, like that, votre argent. Èske w konprann? Sa e vòlè òdinè la. Ou konprann? Li di c'est celui qui vous vole votre argent, hein, votre portefeuille, votre parapluie. Sa e Voltaire ki te di l. Èske w konprann? Epi li di w, vòlè politik la li menm, li di w c'est celui qui vole votre avenir, votre rêve, vos rêves, votre savoir, votre salaire, votre éducation, votre santé, votre force et votre sourire. Si w gen pwoblèm psikolojik, jounen jodi a la w ap panse maten, midi, swa, se volè politisyen sa yo k la a lè aktyèl. Se yo vòlè souri w. Si w te Kanada, ou t ap travay, ou se yon pwofesyonèl, ou t ap ri, kè w t ap kontan, yo t ap wè menm ti dan w kase. Èske w wè? Si w te Lèzetazini Damerik, se t ap la menm choz. Men etan done w Ayiti, ou gen yon pwoblèm, ou wè 30 an moute sou tèt ou, 40 an moute ou poko ka fè yon pitit, ou wè ou poko ka sot kay paran w. Sa e sa k rele votre sourire la. Li retire souri sou lèv ou an. E sa l ye. Ou konprann? Votre avenir. Mwen e sa kont sa m ap batay. Lè politisyen e li k pou konstwi. E pa paske nou, men nou nan komin, nou nan depatman, nou chwazi yon moun edike, nou chwazi yon moun ki konn la reyalite dè choz, nou chwazi yon moun ki konprann politik, nou chwazi yon moun ki pou, kòm nou tout pa ka desann nan parleman, kòm nou tout pa ka ale nan palè nasyonal, kòm nou tout pa ka ale o nivo lajistis, nou tout pa ka al nan bawo, epi lekòl voye nou la. Moun nan menm, li konnen tout moun t al lekòl, li aranje l, li chwazi di men reprezantan pa l grenn nan zòn pa l la, men l chwazi yon grenn moun ki pou al reprezante l nan palman. Lòt zòn nan di m chwazi yon lòt grenn moun m konnen ki bon k ka reprezante m, l al reprezante m nan palman an. Epi dikou, yo voye w al reprezante yon moun, ou pa janm pale nan non l, ou chita ap pale de pou pitit ou a madanm ou. Yo te voye w nan boutik, ou te bezwen pran tout bagay pou madanm ou a pou di al fè boutik. Epi kounye a w vini, ou vin pale nan non m, ou sot Akayè ou vin pale nan non m, epi anyen k serye. Hein? Menm towo sa k rele Voltaire la, li di w yo vòlè edikasyon w. An? Kote pou m al aprann nan, ou pa konstwi yon lekòl, ou pa konstwi X, ou pa konstwi Y ladan. Pa gen anyen k konstwi kot, bagay ki rele edikasyon an, pa gen rapò avè l ditou, ditou, ditou pandan manda w la. Nèg Ayiti plis alèz wi pou yo rele m la pou yo ofri m lajan ke menm kòb sa pou yo bati yon lekòl pou li. Wè, wè yon nèg, men, Bro, sa k ap fèt? Nou ka jere w, nou ka jere w nan tout bagay, Cash App, Cash App ouvè every weeks. Ou konprann, every weeks, depi ou bay vag nan sa w ap fè yo, ou ka fè yon pi bèl emisyon ke sa tankou Carel Pèd e tankou Guy Wewe. Ou konprann? N ap jere w Morvan. Depi ou fè yon lòt emisyon, si m di w kiyès ou ye, ou pa pral bay non sou Facebook. Nou ka jere w dola a, ou wè, met dola yo, ale di sa w vle a. Dola, whatever you want. Èske w ap bay vag nan bagay sa yo, man? Èske w ap bay vag nan bagay sa a? Èske ou pa bezwen kòb, man? Sa vle di met pil kach, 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 kach. Ou konprann? Nèg la di, èske w se Morvan vre? Ou konprann? Konprann? Èske w se Morvan? Èske w se Morvan vre? Hein? Èske se Morvan k ap tèks avè m la tout bon vre? Morvan, kisa ou rele? Èske ou dakò pou fè yon lòt emisyon? Èske ou dakò pou fè yon lòt emisyon mizik, pou bay show w ap fè sou Facebook yo vag, n ap jere w an dola menm? Pa gen anyen avè w, nou ka jere sa antre nou. Èske w konprann? Tout se dola, dola. Ou konprann? Ou pa sou negosye, lè ou sou sa, w a fè nou konnen. Ou konprann? W ap fè bagay yo difisil pou nou, pou nou pèp la pa konprann sa w ap fè a, nan bakòp ou a dola depi ou sou negosye. Hein? Ou pa gen sekrè menn. M te blaze yo. Ou pa gen sekrè menn. Hein? Mwen p ap ka pale avè w. Hein? W ap fè bagay yo an ti pwisans, an ti moun. Ou gentan al montre moun sou face sou youtube ke yo te ekriw hein relax tande frè ou konprann relax tande frè pam lan sou sou dola wa fè nou konnen ou konprann e konsa wi nou tout kote nou ka nou ka pran uber nan machin ou nan machin ou an epi nou ka bliye valiz la valiz dola yo sou back seat la moun moun pap konn afè yo e tandew ankò. Sou youtube moun pap konn afè ou yo pap tande w ankò sou youtube ni facebook e wap jwi ti lavi w ak ou menm ak tout fanmi w anpè frè pam ok lè moun pap konn afè w yo pap tande w ankò jan sa di a wap pran pòz sipèsta w nap tann repons ou bòs mwen m tal nan reyinyon ak lòt bòs yo se repons se repons ou yap tann anpil moun wap tolonnen gen ladan yo se operasyon may. Ou konprann? E konsa, e konsa bagay yo ye la a wi. Ou konprann? E konsa bagay yo ye. Depi li gentan pase minwi oubyen midi, minwi, ou ka, ou ka tèks mwen, ou ka rele m jan w vle. Ou konprann? N ap tann repons ou, dola, kach, tèl bagay, pil foto dola, bullshit. Morvan John Colem, Morvan John Colem, Morvan John Colem, Morvan John Colem, ou pa vle pale avèk nou, nou, èske nou ka rele w? Ou konprann? Konsa wi la repiblik. Bòs la ap diw rele w aswè a. Bòs la di m rele w aswè a. Si w vle nou ka voye yon moun pale avè w kote w konn al jwe foutbòl oubyen kote w vle. Èske w konprann? Pa bezwen li tout tèks yo. Se sa k la repiblik la ye. Èske w konprann? Ou konprann? Bloup! Ou gade w pa wè w sou Facebook ankò, w ap swanye langaj ou, w ap bagay, ou pa ka endekse pyès vwayou nan la repiblik k ap kite peyi a. Poukisa ti kòb? Ou konprann? M di w don nèg sa, m pa gen foli pale a blan, m pa gen foli pale a pyès nèg, pase m konn nèg sa yo e gwayav yo t ap keyi andeyò menm jan avè m, se fèy lougawou yo t ap fè te pou yo bwè menm jan avèk mwen. E lekòl ki mete yo la fò yo konnen moun ki dèyè nèt yo tou, se lekòl ki sipoze mete yo kot pou yo mete yo a la. Se larepiblik. M toujou di nèg yon sèl bòs, c'est la jeunesse de mon pays. Jenès ayisyèn. Quand je parle de la jeunesse, m vle ti granmoun YouTube mwen yo konnen sa m sa m vle di. Men w pwòp, kè w pwòp, ou renmen Ayiti, ou jèn, ou ka gen 102 zan, 103 zan, ou jèn, m p ap pale de la jeunesse 20 ans, paske gen gen jèn, gen jèn de 75 ans, gen jèn de 80 ans ki plis pwòp ke jèn de 20 de ki nan ventèn. Paske gen jèn ki nan ventèn ki prè pou pran kòb sal nan men ti kokorat sa yo epi pou yo ban m. M salye, m salye jèn gason an. Yo, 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 nèg, nèg, m salye tout nèg yo fri, bèl mwayen nan men yo. Sa k pou vin ban m lamen, sa k pou vin pran ti randevou bwè avè m, sa ki pou pot, aranje al nan restoran al rakonte istwa. M salye yo tout, en, ki pa chwazi manje kòb la. Gen nan yo ki gen timoun. Gen nan yo ki di bagay la pa p bon pou yo. Ou konprann? M chwazi tou, gen nèg ki manje lajan, ki fon disparèt. M chwazi, m salye sa. M salye malfetè sa a aktyèlman la k nan Monreyal, ansyen depite ki vin Monreyal a pil lajan, kowonaviris la bloke l bò isi a, ki chwazi, ki chwazi ap tcheke moun agoch adwat pou asasine Morvan pou li, kèlkeswa mwayen an. M salye w tonton. Men m p ap ba w manti, si m te gen tout detay yo, e dènye fwa w t ap desann Ayiti. Malere, erezman pou ou, ou fò. Dènyè fwa w t ap desann Ayiti, ou t ap ret la, ou pran prizon kote w ye a. Men w fè bagay yo fò, men m konnen ou la. Madanm ou la, pitit ou la, ou la, ou te depite Ayiti, ou vin fè vakans, paspò diplomatik ou nan men w. Men, bon chans pou ou, ou pa fè bagay yo kote pou kite tras. Men si w te kite tras tonton, polis Monreyal t ap manyen manm ou e yo t ap, ou t ap antre kote pou w antre. Malgre sa ou mèt poze w. Sa w konprann? Se mouvman sa a, pa mouvman ti grangou. M toujou di w nèg sa, mouvman bat bravo pou lajenès sa, li pa mouvman lajan. Se yon mouvman lò l ye. M toujou di w nèg sa, depi bil yo ka peye sèlman, l ap, mouvman sa ap rive kote pou l rive a. Sa w konprann? Mouvman ka rive kote pou l rive a. E kenpòt nèg pa ka mennen mouvman sa. Sa w konprann? Bon, e pa mouvman nèg ki pa gen testikil nan fès li ki ka mennen mouvman sa w wè m ap mennen la. Sa w konprann? Pa mouvman ke dwa dwa, pa gen nèg depi yon ti presyon tonbe, gentan ap kouri kache. Bon dilè dwòg di l pral asasinen madanm ou, l pral asasinen pitit ou. Ou ka pran, ki nèg nan la repiblik ki gen grenn nan bouda l pou l ap pran presyon familyal? M toujou di w nèg sa. Mwen m te di w, m toujou di nèg sa, m pa t restavèk menm frè m, m pa t restavèk sè m, m pa t restavèk pèsonn. E nan batay pou peyi sa, drapo sa, kayè, kote l soti a, on nèg ou mèt te touye tèt ou si w panse e kòlè m ki pral defann ou. Nan sans sa m, nan sans sa m ka di kenpòt nèg m se ameriken. M se leta ameriken. M pa negosye a kidnapè. M pa negosye a nèg k ap fè teyoris. M pa negosye a moun sa yo. Pase kou teyoris deta sa yo k ap fèt sou nasyon nou an, fò n kanpe anfas yo e fò gen nèg ki pou kanpe anfas yo. Èske w konprann? Fò gen nèg ki pou kanpe anfas yo. Menm menm anviwònman peyi nou ap detwi, epi tout nèg rete y ap kwaze, yo kwaze lèbra kòmsa. Èske w konprann? Epi w ap bat bravo. W ap bat bravo pou vagabon sa yo. Non, monchè, sispann bat bravo pou kriminèl, vin bat bravo pou lajenès. Ou konprann? Lè m ap pale de lajenès, m ap pale de lajenès men pwop. E m di w ka gen 80 an, ou gen 50 an, ou gen 60 an, ou se jèn gason, jèn fanm. Konprann? Chanj e fason de fè la, politikman, ekonomikman, ou konprann, fò l kòmanse chanje an Ayiti. Pase kisa k genyen nan peyi a? Gon seri de nèg ki.